Kal Haïti 509, le comédien de tout le monde. Kòman kale? Kòman kale? Ale. Kòman w ye la menm? Apa nou la konpè yo menm. Apa ou ret nan wout. Kote w pral la menm? Kote w pral? Lakay ou vini wi konpè. Lakay mwen? Kòman w ye la? Apa nou? Nou la wi. Wi konpè. Nou la. Mè wi. Wi. N ap goumen. N ap goumen. Ou pa, depa sa ou ye? Mwen lakay ou m vini, konpè kale. Lakay mwen vini? Lakay ou. Mwen ou gen popolo lakay ou la. Popolo? Sa vle di kòmè Yaya? Ou gen polo k pèdi? Non, m pa gen polo k pèdi, konpè. E pa sa m. Bon, konpè o. Mwen pran kivèt, men lafimen ap leve anba l. Ki fò wè k ap sot anba l la, kòmè Yaya? M pa konn wè bagay sa yo. M pa konn wè bagay sa yo, wi. Djòl ou k ap mennen w anba tè. Fè m ka di sa. Kisa w ka di a? E kivèt la k ap fè li. Sa k di se pou yon pwen m ap fè. Vwala pou wi. Ou menm madanm sa, djòl ou ap mennen w anba tè wi. Djòl mwen pa ka mennen m ale, m pa fè jouda, m pa fè tripotay. Ebyen m pa la. Ou a rive yon kote, ou wè moun nan pa resevwa w byen, ou pa ret lakay. Ebyen ok. Alò, pa resevwa m byen konpè. E tout ou vin lakay mwen, m tou resevwa w. Ebyen pa gen pwoblèm non. Ok, m p ap vin lakay ou ankò konpè. E ki mele m pou ou? Ki mele m? Ou p ap janm jwenn mwen pou fè m desepsyon konpè. Desepsyon? Te kwè l di se mwen k visye nan bouk la. Te kwè l di se mwen k visye nan bouk la, papa. Gad jan Yaya visye. Ah, yon jou fò m ta wè. Gad tout emergency l fè la. Tout elastik li fè la pou l konn sa m ap kwit. Ah! Enben ok. Pou kounya la, kot sa m ap fè la? On polo wi, ou pa menm ka jwenn polo a. On polo. Kounya la, m annik fin, m pral mete. Ah, konpè kale. Ah. Enhen. Monchè, jan w visye. Epi kounya la, w ap veye manje lakay mwen chak jou. Epi kounya la, ou mete yon ti polo bouyi. Ou sere l pou mwen, pa vre? Epi sou radote la, gade, m ap fout ou atè yon kout kivèt la kounya. Mwen menm? M ap fout ou atè yon kout kivèt la kounya. Pou manje? Enben, anmède m la. M ap fout l anmwe pou ou la. Anmwe!